Zanmi laprès yo, mèsi ke nou fè deplasman an gran nonm. Premye bagay m ta renmen di se ke m bese byen ba pou m fè tout senpati m avèk viktim masak Waf Jeremi yo avèk sa ki rive nan Ti Rivyè Latibonit la. M ap voye kondoleyans pa m pèsonèl avèk tout gouvènman an, a tout fanmi moun sa yo, a tout moun ki se de moun ki pa t mande pou yo nan diskisyon a pèsonn, ki se de viktim, de viktim inosan. Popilasyon san defans. Ke moun ak zam ap kontinye fè mechanste nan peyi a, ap kontinye anpeche viv, e se yon bagay ki inakseptab. Jodi a, m ap fè popilasyon an konnen ke dènye fwa m te pale, se te jou m t ap enstale gouvènman an. E sa m te di m pral fè a, se li m ap fè jiska jodi a, san souf. Nou gen dwa pa tande m, men si n pa tande m, se paske se travay m ap travay sou kesyon sekirite a. Se la ke mwen ye chak jou avèk minis sa yo, avèk DG polis la. N ap fè refleksyon, n ap fè estrateji pou ke n avanse sou kesyon bay popilasyon an sekirite. M vle ke nou klè e ke tout popilasyon an konnen, nan kat kwen peyi a kankou aletranje, ke gouvènman an e primati a pran kesyon sekirite a oserye. Si n p ap ka gen sekirite, m pa wè kijan popilasyon sa a pral rejwenn sans de la vi l. Men fèt yo pral rive la, bandi kontinye ap fè laterè, kontinye ap bay popilasyon chagren, ap met dlo nan je manman ak papa pitit. Mwen klè, pa gen yon moun sou latè, e sitou pèp ayisyen, ki merite viv nan kondisyon sa yo, kote toulèjou l pè. Lè l leve lematen, l ap sòti, sa k gen chans gon ti djòb yo nan moman difisil sa, li pa konn si l ap antre. Batay gouvènman an, se la ke li ye, pou nou garanti sekirite tout moun. Pou n garanti sekirite a, gen ranfòsman ke n ap travay. Pami minis ki la yo, genyen ki manm CSPN. Se nou k ap reflechi sou kesyon sekirite a avèk DG polis la. Se nou k ap bay direksyon yo. Mwen ka di nou ke nou kòmanse travay fèm fèm pou nou konnen tout sa lapolis bezwen, tout sa lame bezwen pou nou ba yo akonpayman teknik, akonpayman finansye. Men moun ki plis bezwen akonpayman an jodi a, m pral klè avè nou, se ewo nasyonal yo. Moun ki leve chak maten yo, k al goumen pou mwen avè nou, pou ke n ka chita la a jodi a nou pale. Ewo sa a m ap pale de yo, se polis nasyonal la. Antanke chèf CSPN, mwen pran yon desizyon, m pase enstriksyon a minis finans mwen an ki la, pou ke polisye sa yo, k ap goumen pou nou tout, fòk yo gen yon ti something anplis. Polisye yo pa ka ap fè gwosè sakrifis sa a pou gouvènman an pa konsanti okenn sakrifis li menm. Fòk tchotcho yo ogmante. Minis, m pral ba w eksplike egzakteman ki enstriksyon mwen ba ou pou ke tout moun ka konnen ke nou menm nou p ap pale met la. Moun k ap travay yo, n ap kore yo pandan n ap mande popilasyon an kore nou tou. Minis vin eksplike mwen. Wi, PM, mèsi. Nou p ap pale met la. M ap anonse nou ke an rekonesans a travay ewo sa yo ap fè sou teren an, paske se yo menm k ap ba nou sekirite. Se nou k ap deplase nan yon pwen a yon lòt. Desizyon t pran alaswit e sa chèf CSPN nan di m, n ap double kat, sa yo rele ti kat polisye yo. Tout polisye yo apati di premye desanm, y ap jwenn ti kat yo a, l ap double. E avan debi semèn pwochèn, y ap jwenn yo sou kat la. Dezyèmman, Genyen pèsonèl non polisye a, sa nou rele pèsonèl administratif la, e l ap jwenn 50 pousan ogmantasyon. Se te mezi sa yo, an atandan, ke nou adopte pou nou, an rekonesans a travay y ap fè sou le teren. Mèsi. Mèsi, minis. Nou rekonèt travay polis la, nou apresye l. Gen lòt refleksyon k ap fèt pou yo toujou. Men pou moman an, se sa nou ka fè, nou pa pèdi tan, nou fè l. Minis jistis, kote w? Tout moun ki fè masak yo, minis jistis, ou menm avèk dcpj, degaje nou, fè bon dosye pou n ka mare moun sa yo kou krab. Se djòb nou, se responsabilite nou. Bandi yo, fòk yo jwenn sa yo merite. E viktim yo, fòk yo jwenn jistis, reparasyon ak sekirite. Gon kantite aksyon ke gouvènman an ka pran. Men jan m toujou di l la, responsabilite a, se yon responsabilite kolektiv li ye. Se yon konbit pou ke nou fè. E nan konbit sa, fòk gouvènman an jwe wòl li. Fòk chak minis jwe wòl li. Fòk lapolis jwe wòl li. Fòk lame Dayiti jwe wòl li. Men tou, fòk popilasyon an ede nou. Ede nou kijan? Fò l vijilan. Fò l ap veye tou. Fò l ap gad anwo, gad anba. Fò l ap ede fòs de lòd yo. Pa gen yon sèl moun ou yon sèl regwoupman ki pou kò l ap ka rezoud pwoblèm peyi sa a. Men mwen kwè nan tout fon kè m, nan tout nanm mwen, ke si nou tout met tèt ansanm, Ayiti ke nou vle a, Ayiti ke nou konnen an, kote moun ka mache lè yo vle, ke moun ka regle afè yo san kè sote, n ap jwenn li. Èske nou ka pale de sekirite san nou pa pale de sekirite ekonomik tou? Minis jistis la avè, minis finans lan avè m, gen yon seri de pwojè ke nou prèske finalize la pou nou remanbre biznis ki te kraze yo, ke bandi te kraze met dife ladan yo. E pou nou remanbre sa tou, sa k pa t kraze, sa k pa t boule, men ki sitiyasyon peyi a vin fè yo prèske pa ka mache. Si yo pa fèmen, se pou lawont ki fè yo pa fèmen. Nou konnen ke sekirite a, se pa sekirite fizik sèlman. Gen sekirite nan pòch tou, ki bay yon moun dinyite l lè l gen de gouden nan pòch li, sou fòs ponyèt li, sou fòs travay li. Dinyite tou, se ke Ayisyen, frè nou yo, sè nou yo ki deplase, sa ke y ap voye tounen sot lòt bò yo tou, n ap akonpanye yo nan tout fason imanitè ke nou kapab. Men nou konsyan ke èd imanitè a se yon bagay ki sipoze tanporè. Pa gen moun ki vle sot lakay yo al dòmi anba tant pou moun ap ba yo ti sache manje. Nou konn sa. Se pou sa ankò m ap mande popilasyon an nan kesyon sekirite a, ann fè konbit la. Tout moun jwe patisyon pa yo, ann avanse ansanm. Gon bagay ki klè, nou se yon gouvènman tranzisyon. N ap fè tout sa ki nan posibilite nou pou n avanse. Men pou vre revandikasyon popilasyon an fèt, fòk nou degaje nou kou mèt Janjak pou nou fè eleksyon. Paske se nan eleksyon pèp la ap chwazi moun li vle k dirije l, e se nan eleksyon l ap gen dirijan k ap ka fè bon jan negosyasyon avèk bayè entènasyonal pou ke revandikasyon l konble. An konklizyon, m ta renmen di, jodi a, nou anonse yon anons ke nou fè pou polis la. Nou gen lòt anons nou pral fè pou ti biznis. Nou gen yon angajman ke nou pran. E angajman nou an, se li ki gide nou chak maten, se li ki gide nou chak swa anvan n al dòmi. Sekirite, konstitisyon, eleksyon. Se nan batay sa a ke n ye. Men m p ap janm sispann di l, se sèl ansanm ke n ap reyisi. Mwen menm, antanke chèf primati, antanke chèf CSPN, m garanti nou, tout sa ki nan men m, ke se mwen k pou fè l, l ap fèt. M kontan anpil ke jodi a nou ka bay polisye nou yon koudmen. Nou gen lòt ti bagay n ap reflechi pou yo. N ap reflechi pou tout moun. Nou pa gen anpil resous nan men nou non. Ladwàn pa ka travay byen paske bandi anpeche zòn nan travay. Areyopò te fèmen, nou reouvè l, men lòt vòl yo poko antre, sa fè ke pa gen resous k antre. Avèk ti resous nou gen nan men nou yo, nou tout dakò, gouvènman an dakò ke moun k ap goumen pou sekirite e pou byennèt tout popilasyon an, pou byennèt kolektif la, n ap ankouraje yo. Mèsi bokou.